La deni J'espère que vous comprenez M'parle nou mèm etan ke meloman Konsomateur de la musique Pou nou pren tout news pou mèm bagay la, baye, la, yon, la Tenkou, Et, raison, écri, De fwa gde bagay fwa nou fè logik la An den Takou yo vou mwen diskisyon pou mwen la Sou nyolouk Takou Ki yam ta fè bagay sa Eee Pou kè zon nyolouk ekri Mwen de e mwen Desu E jan ha isyen Rè men di yo pale kriol fransize Si tou lè ou jen gason Ya pale Nan men kriol fransize Mwen desu Fol de di mwen desi Fol de kriol kon sa Gon lwak di sa Gon lwak di sa E pou kriol zon tem metafor egziste Nan ki zav de fwa Yo telman pa kon ki jen pou yo Fè palan pil J'en peux pour critiquer. Pour qui ça c'est ce type de musique qu'elle veut. ou pas on pas jouer rien pour dire son type musique qu'elle veut. qu'on y a y a nous nous Jean pour faire comparaison l'album du groupe Zafem est purement créole. C'est qu'on y a ça. même pas purement créole, il y a des musiques qui en anglais tout ni Nikita, il complètement créole? Non. qu'on y a OK. Jean recule là-bas bon c'est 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 déranger griol là comment le déranger griol là là même Valéba les baie m'a écrit même mettre laguer quelques mots français là dedans alors m'bag rien pour me critiquer sous sous ça moi de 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 sac de et puis comme c'est Ali la rivière m'ai un problème avec Ali la rivière on va le mettre écrit moins dessus j'ai écrit là le pas bon et par contre ça et puis nous on a fait tout vieux débat nous tellement pas gain compte nous tellement pas gain bagaille pour me dire Nou chache tout radot pou nou vin expose nan figi publik la. Sak pi redan nou jwenn moun ap gade nou. E pi, ke nè duke yo, nou deforme yo. Pas a, pas a, pas a son stupidite moun chen. Ou kompren? E stupidite. Se pa kon sa wapè de yè chèman la. Ou pa jwenn nan yè mpou di, tan lè albom nan soti le premier, pren ton tan, Écoute l'album et maintenant, vine faire ce qu'on fait, soit capable de tout. On ne peut pas de une notion de musique. La. Et Woolly Boy ou bien, ok, ou éduque ou à la communication, ou à faire ça pour faire. Faites ça ou bien? Qu'on limite tout. Moi-même, avant de monter son musique pour me radoter, nous Zoé Genè müzik se pa abon yo kon nou pa abon nou, timing. Neglijans. Mwen mwen mba et la mdi tel müzik, tèt an bal, tèt an bal. Len mba et la mdi zon jazz apjou, tèt an bal, apjou tèt an bal. Et dat mwa mdi jazz apjou, tèt an bal, epi le yo jwè bie mdi, bo, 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 bo tako egzap. Pwemya persepsyon mfouye nan tèt an bal. Le paquet de Beloman, c'est classe class. Avec qu'est-ce que la vie? Le, le, moi avec Jacobin, Wesson Peace proposer classe qu'est-ce que la vie pour l'interpréter? C'était le même désir, ça, pour faire un play in, hein? Il m'entrait dans la tête, nous. Jusqu'à présent, on m'a dit, oh, c'est un jazz-garde-jubé. Mais il qui est qu'est-ce qui devine avec, et comme si, et le marketing, ça, pour faire me boul, une men klas pa dezapouve mdou paswe klas ap bien jwe men le Hollywood te la kli maite la klas te de tetan bay eh. debu klas fel vina avan klas ap jwe e la morde ou lan eh. men ap prontan yo vin chita e yon nan bagay ki bondan klas defan fote zilou yon nan bagay ki bondan klas jaz zare men repete Ma story chouette là. Les gens doivent given tout day full. L'orgue pour le convoquer, toute les répétitions parties ça va. Ou pas capable pas venir, non. c'est une en jazz, nous connaît qu'à répéter trois fois par semaine. Malgré l'hab je vendredi samedi dimanche. Lui. Et l'hab je bien. So, Il est entré dans le côté que you know what? Bam. femme toujours comme au niveau de performance femme toujours parfaite ou pas qu'à faire net. Mais femme toujours travail pour nous quimer ça. Parce que Jan situasyon che ma la vinye la, avek prezant zafem, e nyou lou ki po al lage, alipal bin lage, sal sa krete klasa, e ple yon. Sal sa kapsove klas la, tout parlant pi la, e ple yon klas yon. Me yo fel bin vwe. Me pou la pen do avwe, mapten don la vinye gyon. E, klas fon ti monte nan diakout la. E, jan mental bin monte. E, Jan monte lal, biye monte pou kere sou, paske la bezwen lpase pou al gen dema chop. Men pou la pen tou, nan, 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 nan. Nan fon ti lantre nan rabo da e diakout la. Nan l dobe son pi pou kapou le klik li. Men gen dwa eksitation vle pouve de bagay ki nou tout gen dwa panse l kapasite l pat gen, bet la bdese kon zalantare. Je jas pot kou honi. Ah pas elle à nous, elle a fait ça, elle a fait hein. Mais, il fait mal, façon à critiquer monsieur. Mais hein. monsieur n'a pas de besoin de ça. Moi, ironiser ça. Ça fait m'ironiser parce que je connais Pipo. Pipo qui se laisse dominer par d'autres activités ou bien d'autres artistes dans les mal. Monsieur, Gumba, il a de besoin de prouver là. Mais le droit là. Parce que ce n'est pas de partie ça, Pippo venu. Pweme bagay pipou te ven nan se, se kampe chante liye. Pweme bagay pipou ven pipou nan kampe chante. E pa sou te pompe se kampe chante. So, lò pren tout bagay zay ou. Lò pren tout bagay zay ou mwen dan san. Te fane glou komplike istwa. Oh, T. Watson qui te, qui New Look. Nous prenons le groupe Oui, oui, T. Watson qui un un album New Look pour le sortir. Ok, album New Look pour le sortir, T. Watson qui te. Bouddha qui est ce qui a pipiti. D'où est Bouddha T. Watson? Vous comprenez? Et d'où est a pipiti. Mais sérieusement. Mais par contre, T. Watson un so les éléments importants au sein du groupe New Look. Ligue a adapté et ceci depuis des années. So, ou men sou se fanatik nou luk, ou ben son om de media, ou lider d'opinyon, se pa pren pou ap fè pasipa la lag ou ka chavelle, ou li ti watson, ou li ho li, pou pose ou deside, ou ben li ti watson, ou ti watson, di nou pa fè sa, ou ben, esè komprenn situasyon. E pi wè si pa waza, ou, ou, ou ka poton solusyon an sa. Men se, sa, se pa pou pren de kou, it's like a, a breaking news. It's not a breaking news. E pa sak breaking news la. Breaking news la, Ali fèl la avan yè la. Blip, il a gon poste, pre-order. Breaking news li yè. Konya nou pre-an Ali kome gay, li fè nou pre-order. Mèm mwen mèm, ki ki lwa moutè son sou frè la, mèm pre-an albom, mèm eksite tout, paske mtare mè fin de de tout, mèm de de on paket titikal. Lòmèp telman intelijan, talè am leve, moun videyo, mento ouwa, tizè. Sò so nou panse Ali l'arive, jou la binjwe la, la? mse konè nan moun man gen kompetisyon. Li konè de ouwa melanche la, lè men. Konè se baye ti wad son la bregle la. Ponè mab djousa la, Ali se moun li, la breflej se pase tout moun la, pask de ouwa apyeje. Magre kwa yans mishyo genye, e fad atikli genye par apwa li. Men mbam di nou, nou a ren tout problem avek Ali. Pa, Ali pa p choute deyon nou. Tout stres on moun ka panse Ali genye. Ali pa genye lankor nou, l'anonsen li men. I pa Va, pa presyon. Vay pa pre presyon. Vay pa pre presyon nou. Le zafem la ge, zenglen tèt fèt paske zenglen ou nivou de politik so pa jem genye anyen pou di de li. Vous comprenez? Vous ne pas, pas jouer un rien pour dire de lui. Parce que Zengin jusqu'à présent, il à sa juste valeur. Vous n'avez pas pas aller à album Zenglin pour dire bon et Et, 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 côté de vous dire de de vous dire de vous de vous dire album, vous dire de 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 vous de vous doit être depuis 1 mai. Deux à mélanger. You know what? Bam! Ban modifiye bagay, e pa lache te nou zaye. Mwen gen wap tripla mdi a, trip, a li fè lache, a li pè, a li sechi, a li se, se lache. Men kou, kou mèm, e pe, non, men mèm lèm ta a di a li pè, dat a li apotjouni a, lal da aprenti presyon. Nou kompren? Mwen gen problem pa man vek a li, ba a fè, a fè pa a li. Men si map travay, pou bon sens etche et ma e la, mba gen wap gen dout sou a li la rive nou mèm. Bon kontre, se impasyen pou m'impasyen. La mwen se vwa ba mal priode albom nan. E mal priode sa e pou m'supote. Mal priode. Se pou m'supote. Pas se mwen msou kompite mnen la. Depi le 29 la m ap gen albom nan mèm. Depi le 30 la m gen albom mwen. M ap ten le premier mèm depi le 29 m ap ten del net. Mpap gen 3 jou pou m'audisyonel. Si zanpete an dan, zanpete. Si l bon l bon. Si l mankel manke, manke daye albom pa kon pa bon. Men gen do a pa ateri. Men eske kon ya son produksyon a li la rivyer, nyulouk, mbo al gen do tout sa. Non mwen jen mba, mba fou. Mba fou. Mwen nou ba sa a li tapre al paret la nepot ki jen lage la. A ben mpou a li pou makak. Ali poko jèm choute diyo, no? Bon, nan mi akoul pa. <laughs> e pa mizik lak pa bon, no? Konpwen? Men miso e testete vin testete yon, e? E testete yon, ali wakishen, no? yon di, oh, non kon yon abon mwete, yon sa abon mwete sa. Ali gen ti wak mizik, witu. Nyan basa ali an, e, nepot neglie nan, e, nepot maestolje. E men miso am sou wichi. Neglijos miso, pares miso, e, gen wafè kre dout. Mise, miso poko kon ki kote pou l fwe men pou l bagay. Ou baka gen doutou do rejitou nou. Mem lem konen ba epuize. Epi nan zeng, len rejitou nivou de prodiksyon komanse epuize anpil. Men, an li la e ven ton kon maestro melankolik. Mbap pedon pou mje. Mem mwen mou mouzik, man ik wè tit mouzik la la, ee, la ti atensyon mwen. Mwen mou mouzik mwen kre le realite la kaye. Tep sou tis la m di mis ki sa pa kapa bonon. M se pral bon mon peyi jeunes futyon akor. Se tou kalkul sa pou nou fe. Men manan tou pou nou bla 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 bla. M kontole tit yo. Konya la, m baje nan yon pou m di. M bale di pou ki rezon. Ol il arrive ekritik mwen desuya. Mwen en kriol, desuya en franse. Alon pou m animate e swap ve. E swap ve. Pou ki rezon patan dey. Pouke rezon pa pran zore ou tan de mwen de sou atlis ki akor, ki aranjman sa yi, ki, ki mol employe nan ti pati wap tan de ya? E menm jantou, gwen müzik la, bebe, dep sou sam tan de ya la, le müzik sa la ge ya. Ou yi si jisupoze gen regli normal we? Oui? Tout fanatik klas, tout gen regli. Oui? Se pa vin gwen den non? E kom si msye, msye di maestro klas oube tout sol da klas vini, epi bau, yo fout yon souflet ou, nan mentou ou a ou, nou pa gen tan presenswa. Sa wè di nou pa gen tan wè, nou pa gen tan wè, lèm msye la ge, lèm mentou ou sa la ge, e ba tikouk pou el gen la. Kontole sou, sou preode, kontole tit müzik yo, nan pwesi, pa gen apil souprise la den. Bon gen tan tan de ti pati, media, ou ba, jowet wèd fil la, mwen, Barone, tout moun mwen mwen mwishye, mwishikalman palan, mwa film film mwishye mwen. Mwen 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 mwen. Bay, jè yi fem vore, yi fem vore, yi fem se, si fem se la, yi ne kap fe 20 konbe mil moun en Europe, yi son proje. Nou pa regol la. So kon yam gwen raple nou. Le a li la rivye te ken selze nit lan pati gare nou. E pi nou panse se konsa konsa, yon yi pren a li la rivye, boum, Yo la gel nan kompakindom Yo konen a li pal soti albam nan Yo konen pal kon desi wou Pal kon swaf wou Yo konen pal kon pal anpil Konen nou pal zin pouke Zyon pa pran klas Sa se klas pagan yon de yo A li kom un entelijan Si yo kontak tel Am soti albam mwen le premier Ven kontra, men se si Ven euh, ki sa, ven ki sa, ven ki sa Epi Nan men mba e sa la, nou pa e gon reynyon ki fet. Zafem nan men mla ino e ba nyon logwe. Kay nan men mla ino e ba vaik vaibwe. O zval ki gen ti problem pal yo kon ap fet ti si polemika, jowe dwe fil e la e. Eh. E pi pou yo fel pa eton et ti jen patro bagay, e, e, e gason a gason, yon la ge wichel. E normalman te, te, te suppose gen bejina gadilak. Bon, yo fon ti flosh li. Men li pa, li pa, gen pil jazz ki te a supose kala eh. Jakout kala, Kriol la kala, ka Zenglen kala. Ou gopwen? Men yo foun chwa. E men mwen tou gen do ala gade la, la mba wè pou kirezon yo te mette, yo te mette yi kaya. Men o nivou t spektak pou sa ki anonsi ya, lò wè kaya, vibe, Zenglen, e non, zafè mi pou wè New Look, Joe Edward Philly, Oswald, Ruchel, DJ Stacks, DJ Stacks, Bon gen, gen kek DJ la mwen, e kom se mwen ap mande, ajoute mnen, ajoute mnen. Mwen sel kou mwen yo la ge DJ boulet la din. Nye mbay DJ yo mba, mba, e so, aussi, pa sa kepotan mwen. Ou gopwen? Se pou mwontro, si pa a zage difficulte, difficulte gen, tout li avantage pou mpa ket lot mwen. Ba mwa pale la, e pa tout neg. E sa mdi nou, mwen me gam mwen sou mwen mwen. Ou e de e sa, mwen toujou di le, chef pou el. Si, mpa ka an profesyonel pou yu mba jwennan yon mdi. O, oh, men, men mon kreyol, men mon tit mzik an kreyol. Ma eswa veye. E, e, e sa pou mveye. Kounyan mbal veye ki jen rekri de, e, desu, desu, mba konen desu. E sa pou mveye. Ou bien, mwen desi. Mwen rekret. Ya pou fwore ten ten, marten midi swade emigwa. J y ap fwapele stup ma kote kou yose konen. Alo, e sa pou m veye la, sou nan alboman li ya, nyou louk la, pou ki sa li kikikol la kwa. Ou kopen? Kon, ya eskualite oublija pe kikikol menm chan a dene. Non. Et, artistes, les, les, les non. E, sou an atis li, le kikikol jen vle. Nan desu ya pa gen fote, nan mwen pa gen fote. Kikikol fransize. Oui, le problème ça. Et puis, il faut Même, date -ma map comme ça. date map tweet. Alors, c'est ça important pour moi. Ou bien, je ne pas attendre le premier pour me donner l'album de Mais Monsieur, si on continue à faire Et puis, nous, c'est des leaders d'opinion. Et puis, nous, monsieur, vu, jouer musique. Jouer musique musique ça ça me Paswe, m pa ka kompren se sak, se sak e pwantan pou nou. On albom m wale soti nou, nou wan menm tan de albom nan. Men nou chachon bay fon bay kritik, debi m ba bay li l babo. Le m bay bay kritik la menmen, m pren sanm, m pren tanm mwen. Nou wansen m banan e pad la, just paske m banan new look, m banan se si, m banan klas, m banan se si, m banan vou evant mwen. Nou pat wale klas te soti, e, e, a, ki jan tit mizik zare li. Nou wan m dab trip sou li, m banan mizik douz kon zan nou. Muzik klas la ge la, e a, sil de la ge 382 la, klas klas epi ya vel. Se e pa zafem la, klas plen, envaye nou tout la, la, la gen betay nou. Omen? Men muzik sa, muzikalman palan, gen de brek ki fet la den. Se de pa ti ba epi ti nou, alon baka ti sa just pasim ge pou do a klas. Negyo ap mal ven, yo kon pa ket ti sol da goupi ki fe negyo paret led. La classe ne vient pas peut parce que pas attendu, ne pas prendre conseil. Je pense qu'elle Alors, pour ne pas ça même. Après ça, dans trois musiques classe, que une belle musique, imaginez une musique ça, c'est ton monde qui le Gol. beaucoup près. Pour faire ça, Mais comme Richelle, c'est un Et puis quand j'étais moi l'époque, y Pour moi, il pas Yon fè ti kou wèl well, bagay ti kou wèl. Well. On kou wèd kap danse. E kom si gade lous pat jem mwè Georgie Sousted. Kou mwen? A los mwal gen dout sou wali la. Mwen mfou mwen se. Mwen baka ten pou mten de müzik e, e realite la kala nou. Kou mwen? Baraten pou mte de realite la kala, mke tan wè son bel muzik liye. Mke tan wè son bel muzik sosyal ke liye. Bon gen yon, e, goun lot muzik, debi la gen tou kompadi ak devan mwen men yo, pren nan chou. Ou wè mwen chanje, bon, mba gen sityo la men mla, mwen mwen chanje yo, parce lè m ap priro de ya, Paswe kyozite mwen fap gen, mwen gen le, le 29, mwen gen mwen avan ali la li bon, ali gen l'avan, ili goplod li. Y li sa jolè sa pap bache. <laughs> mwen mwen mda fè jolè sa. Kou sa, sa yon jolè. Eso kompren, sa yon jolè li, men pou moun tro ke, albom nan disponib pou le wwa, depi le 29. Mwen gen tan kon avans devan pou m tande apresye. pou m ka kritike, si pa aza gen kote ge, ge pou m kritike. O nan m ap djou sa la, kan nek men ap pale <Özell> la, goun gen <großes> kritika li la yon vepral ve, sa le wadzi. Nadim de din. Nou wale tout fanatik nou loup net ap ve, ket sa le wap wadzi. Pou krezon, poske, yo kon nem pa pale monte la min vou event me la. Yo kon nem gen zo we. Sa ve deni men de di gede, nek mwe kapte ava avek Ali. Ali ap vou alache biye.

Man gen di m ap ten albem nan vali ou. Yo ta soubose. Yo ta soubose tou <laughs> arre te. Man leve <manlevé> mou. <laughs>